Espesyal pou moun ki bezwen sòti Chili pou al Sendomeng. Donk, plizyè moun rele m, yo mande m kòman yo kapab fè demand yon viza pou Sendomeng. Donk, nan videyo sa a, mwen pral montre ou kijan ou kapab fè demand viza sa a d'une manière online, fasil e rapid. Donk, pou sa, w ap vini sou Google, w ap ekri link lan konsa. La, m ap kite link sa a anba videyo a, kote w ap kapab pataje l bay yon zanmi, yon fanmi, pou yo kapab konnen kòman yo kapab antre sou paj imigrasyon Sendomeng lan. Donk, pou sa, pa bliye link lan se www.embajadadominicana.cl/visa. Ok, w ap antre sou li konsa. Ok, lè w fin antre sou li, w ap vini kote ki di viza, w ap seleksyone la, kote ki di tourismo, w ap antre konsa. Ok, la ou deja antre, w ap wè la li di requisito para visa de turismo. Ok, la w ap desann la, w ap wè ki sa ou bezwen pou kapab fè demand viza. Si w gade nan pati sa, w ap wè yo di w formulario, talè m pral montre w ki fòmilè a kote li ye. W ap bezwen ranpli fòmilè sa. Dezyèmman, w ap bezwen yon bout foto 4 pa 5, frontal, fondo blanco, ki vle di fon blan. E w ap vini la, w ap wè yo di w pasaporte original vigente mínimo de 6 meses. Ki vle di, plizoumwen, fò paspò sa gen 6 mwa sou li. Ok. Fotocopia legible, eskize, legible, documento nacional de identidad del país de nacionalidad. Ki vle di, yo di w, yo mande w fotokopi ki kapab, fotokopi dokiman idantite peyi dorijin. Legible, ki vle di, ki kapab li nòmalman. La yo mande tarjeta de residencia si reside en un segundo país, ki vle di, la yo di w paspò avèk kat idantite de peyi dorijin. Donk, la, yo di si w ap viv nan yon lòt peyi, w ap bezwen kat rezidans ou nan lòt peyi a. Pa egzanp, ou menm k ap viv Chili la, se sa yo rele cédula chilena. Ok. La, n ap gade la pli ba, yo di w la copia de visa dominicana y otro países vigente o vencida. Ki vle di, si w gen yon viza nan de yon lòt peyi, oubyen viza dominiken an, menm lè l ekspire, ou dwe akredite l menm jan. Ann desann pli ba a pou nou wè, n ap wè fotocopia legible documento an, m te gentan pase sa deja, n ap wè carta de solicitud de visa e notarizada, ki vle di nan, fòk ou fè yon lèt ki fè konnen pou ki motif, kisa ke ou pral fè Sendomeng, fòk lèt sa li menm li sin notarizar, eskize, li pa bezwen notarye, eskize. Donk, yo di, cual se dedica medio económico con los que cuenta propósito de viaje al país. Ki vle di, la fòk ou montre sa yo rele solvencia económica, travay, li kapab kontra travay ou, tou sa avèk yon kont bank. W ap akredite yon kont bank, ki vle di ou gen mwayen ekonomik pou w antre nan peyi Sendomeng. Pa bliye la yo di w fò yo legible. Ok. Si n desann la, yo di nou, copia legible de reserva de vuelo actualizado la fecha de su viaje. Ki vle di la yo di w yon kopi rezèvasyon de tikè a. Ki vle di la yo pa di fòk ou achte yon tikè, men yo di w rezève yon tikè. Aktyalize. Fòk ou rezève l, li aktyalize. La yo di w documento que demuestre solvencia económica. A bon, mwen te deja di l deja. Yon dokiman ki montre solvencia económica. Kapab yon resi bank kote ke ou gen yon lajan nan bank e pou al pase vakans sa nan peyi Sendomeng. E si w gade la, pli ba la, w ap wè, nan pati sa la, nan pati sa la, w wè sa l di la. Ok, la yo di w certificado laboral indicando que su fecha de ingreso a la empresa, posición que ocupa en la empresa, ki vle di la fòk ou genyen yon sètifika laboral, ki vle di li kapab. yon kontra travay ki di depi ki lè ou te antre, oubyen tou li kapab sa yo rele actualización de contrato. E lè ki lè ou te antre nan empresa, ki pozisyon ke ou, ki travay ke w ap fè nan empresa, ok? Donk, men sa ou fòk ou genyen, li kapab yon kontra travay. La nou gen negocio, finca o terreno, matrícula de vehículo, si lo posee. La yo di w se si w genyen, si w genyen tankou yon machin, yon tèren, tou sa, ou kapab akredite l. Alò, se si w genyen, sa pa obligatwa. Si w desann la, w ap wè yo di w si es menor de edad y quien solicita no es el padre o madre, autorización de los padres o autor, ki vle di, si se w ap vwayaje avèk yon minè tou, se pa avèk manman oubyen papa l ap vwayaje, fòk genyen yon otorizasyon. Si nou gade la, n ap wè costo 200 dólares. Viza sa a, li koute 200 dola, viza pou Sendomeng la. Donk, apre sa, ou kapab gade la, w ap wè, ou kapab li tout pati sa a. Bon, pou m pa fè videyo a twò long, men m ap kite l la, kòm ou menm w ap kapab antre pou li l, ou kapab mete l an kreyòl, an franse, jan ke ou kapab li l la. W ap mete l jan ou pi alèz. Donk, si w gade la, yo di w fòmilè viza, se menm bagay sa yo mwen sot li nan pati anlè a, requisito. Ok. La nou genyen kont bank lan. La ou kapab peye nan bank lan fasilman, ou pa bezwen ale nan yon bank espesyalman pou al peye. La ou pral yo di w voucher de pago, ki vle di fòk ou voye resi bank lan. Kòman ou kapab peye resi bank sa? Ou kapab fè l, ou menm ou kapab fè yon transferencia sou nimewo sa. Nimewo kont lan, se yon nimewo kont an dola, sa se nimewo kont lan, sa se nimewo kont lan, sa se route lan. Ok, lè yo, kote yo mande w non kont lan, ebyen sa se non an. W ap mete Embajada de la República Dominicana en Chile. Donk, w ap kapab voye resi sa. Yon fwa ke ou fè transferencia, 200 dola sa, ebyen w ap kapab voye resi a, san pwoblèm. Alò, m pral montre w kijan pou voye resi a apre. Donk, ann ale la. Lè w fin ranpli tout dokiman sa yo, kote pou jwenn sa yo rele formulario. Fòmilè a w ap jwenn li la, w ap vin adwat lan la, w ap klike la konsa. Ok, lè w klike sou li konsa, w ap ouvri l. Lè w ouvri l la, w ap jwenn sa se fòmilè a. Donk, w ap ranpli fòmilè a, pa bliye la, w ap mete yon bout foto. Foto nou te di fon blan, ebyen w ap mete l la nan pati sa. Donk, w ap genyen pou w ranpli fòmilè sa. Ok, lè w fin ranpli fòmilè a, ebyen ou bezwen konnen kòman pou voye tout dokiman sa yo ale avèk fòmilè ke ou ranpli an, plis kalta ou t al ou fè an. Donk, pa bliye fòk ou fè yon lèt akonpanye fòmilè a pou di kisa ke ou pral fè Sendomeng. Donk, w ap vini la, apre w fin gen tout dokiman yo nan men ou, w ap vini la, w ap klike la, kote ki di Portal de Servicio en Línea. W ap klike sou li konsa. Ok. Lè w fin klike sou li, w ap vini, w ap jwenn premye opsyon, dezyèm opsyon. W ap vini nan dezyèm opsyon, w ap gade nan pati anba a, w ap wè kote ki di, kote la ki di, w ap wè kisa sa di, Servicio en línea, se sa? Ok. Si w desann la a, dirèk, nan mitan, w ap wè pli ba a, kisa yo di? La yo di solicitud de visa. W ap vini la, w ap klike konsa. Ok, lè w klike sou sa, w ap jwenn sa. Men la, mezanmi, li vrèman fasil. Ban m sòti sou sa, pa egzanp. Ok, w ap jwenn la, li vrèman fasil, men email lan, email lan se visadenchile, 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 la, men la, visadenchile@gmail.com. Sa se email w ap voye dokiman sa yo. Tout dokiman yo w ap voye yo sou email la. Kòman w ap fè l? Egzanp, ou gen tout dokiman yo sou ekran, ou gen fòmilè ou ranpli a, ou gen tout sou ekran laptop ou, ebyen ou vini la, ou seleksyone la. La ou seleksyone dokiman, pa egzanp, sa se fòmilè a. Ou seleksyone l. Ou voye l ale konsa. Men pa bliye, la mwen p ap voye l ale paske mwen pa bezwen voye dokiman sa a vrèman. Se just m ap montre nou kòman nou menm nou kapab fè l. Donk, w ap vini la, si se plizyè dokiman, kòman w ap fè l? W ap peze, pa egzanp, sa pral depan de ki machin ke ou genyen. Pa egzanp, nan pa m nan, m ap peze kòmand, epi m ap seleksyone tout dokiman mwen gen. Pa egzanp, wè, m kapab seleksyone 2, 3, 4, 5, pa egzanp, m vle seleksyone tout sa yo. Gen yon jan mwen kapab fè pou m seleksyone tout dokiman yo, pou m voye yo ale. Donk, w ap seleksyone tout dokiman yo pou voye yo ale sou email sa. Avan 24 èdtan, yo ap reponn ou. Yo ap di w èske w manke yon dokiman. Si w manke yon dokiman, yo ap mande w li. E pa bliye tou, fòk ou voye resi bank lan, ou pa ka pa voye l lè w ap voye dokiman yo ale. Donk, m panse ti videyo sa la ap ede nou, nou menm ki bezwen ale nan peyi Sendomeng, ki te bezwen konnen kòman nou kapab fè demann viza, ebyen, mwen kite videyo sa pou nou, kote mwen montre nou kijan nou menm nou kapab fè l pou kont nou. Ou pa bezwen yon moun fè l pou ou, ou menm ou kapab fè l. E pa bliye non m se Evens Paul, abòne e pataje, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo. Mèsi.